mache pran ti bèl fi, mache. Aswè a mwen, se lè pou m ale, m pap vin rete la. Kote w prale kounya? Kote m prale? Nou gen fo bagay nou ta kòmanse konsilte yo. Nou ta chache fè zèb nan raje nou ba yo. Syè nou m vle wè. Aba Linda, aba Linda vire sou mwen. Sa w gen, sa w gen? Manman w gen pwoblèm? Non, m tande yon sèl bagay nan lari a, bandi anvayi nou la. Mezanmi, oh, oh, oh! Demen si Dye ve. Laj ou? 11 ans. E sa k fè w vin la? Bon, m jis gen yon maladi ki ap ban m pwoblèm. M tande. Konbyen pitit ou genyen? Ou pa jete? Anpil. Avanse, avanse. Ti anana sa bon. Lanmou pa fè san konfyans. Lanmou pa fè san soufrans. Moun pa konn kite moun yo renmen. Kite moun yo renmen. Lanmou pa fè san konfyans. E li pa bèl tou san soufrans. Ou wè jodi ou pa konn demen. Oh manman kalamba. Mango a fini nèt, men m pa konn sa m pral fè. Lanmou pa fè san konfyans, lanmou pa bèl san soufrans. Moun pa konn kite moun yo renmen, kite moun yo renmen. Lanmou pa fè san konfyans, e li pa bèl tou san soufrans. Ou wè jodi ou pa konn demen. Chéri, a ou toujou bezwen m chita sou ou? Ya cheri m konn sa, men lè a poko rive. Sa fè m plis renmen w cheri. Mesye, mon granmoun ap vini mesye. Yo, gang, mon granmoun ap ret la, ret la. Yo, pa desann non, pa desann non papa. Ok. Se la. Jan m gade la, sa genlè met jaden an. Ou sa m fè pou sa menm? Sa mesye yo fè? A pa yo voye kaka sou mwen non menn. Kyèt, kote m ta pase la? M ta pase la, kyèt. Pase la. Mesye, m pa konn sa pou m fè non, genlè e la m ap pran nou menm. Mesye kòman nou ye? Aba nou pè a. Nou byen? Wi. Anfòm wi. Nou anfòm. Ki moun nou ye menm? Pase la, isit la pa gen piyay, gon bagay ki lage deyò a. Talè, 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 talè. Si w ap pale avè nou, pale avè nou, pa gen dwa ap rale manchèt. Non, fò m rale manchèt mwen, jèn gason, bandi lage tout bwa. M pa konn ki moun nou ye. Tande, tande pè a, ou mèt alèz ou, nou pa bandi. Nou pa bandi, sa nou ye? Nou pa bandi. Enben pè a, tande, yo. Sa vle di grangou n grangou? Pè a, ou wè mango a, mango a chaje, vin pase n pran de. Paske nèg la ka pran nou pou sa n pa ye, ou sa w tande, ale w tande, vin desann. Lè w di pou n pran w pou sa w pa ye a, kisa nou ye menm? Kiyès m konnen nou ye? Enben pè a tann. N ap esplike w kiyès nou ye. Ban m esplikasyon vit pase m pase yon gwòg dèyè tèt mwen pase. Fè kalanbè yo, se pa t pou tèt bagay, se pa t Pòtoprens ki pa t bon, m t ap met bal nan tèt yo wi, ban m al pou yo. Pè a, kou nan. nan la, ban m pale avè w non. Kounye a nou vin nan zòn nan la. Sa k pase nou menm? Kounye a nou vin fè kòmsi fòmasyon. Ou konnen gen maladi k lage deyò a. Bon, enben. Timoun, ann ale, ann ale. Pase ban nou, mwen gade mwen menm. Mwen tout zòn sa, mwen menm yo rele mèt nan zafè bagay la. Ou wè m gen mango poko menm fin bon. Mwen sa wi pè a. Donk yo, ou wè nan zòn nan la m pral bay tout jan de moun, tande. Pase nan zòn nan la moun yo dèfwa. E mango yo leve le maten yo manje sèlman yo pa gen manje sèl sa vle di vè ap touye yo. Bon sa gen pa veritab. Non veritab la nèg gen zòn anba nan plèn non wè bò la la li menm li te plante l. Ou konprann timoun e konsa bagay la ye. Mwen sa mo syans lan. Non, pa fanmi m non, m pa konn kot fanmi sa ou soti non. Non e pitit mwen ou pa nou pa bèl zen fè. Oh papa. Papi. Kòman nou ye? Anfòm wi. Sa e doktè yo m kwaze nan wout la. Pandan m nan jaden an doktè yo te grangou. Papi. Yo t ap manje kèk mango. Papi, ou pa menm konn moun yo menm. Hein? Non, non bèl bagay, yo gentan moutre m tout bagay, yo moutre m blouz yo. Men papa, n ap viv nan yon peyi. Se menm Magic, oh lady. Oh papa, m pa konprann. Ah chéri, sa w fè la? Papa, papa. Manmzèl deranje nèt depi nan jaden an, l ap di m yon sèl bagay. Papa, n ap Li di m chou wi. Li menm di m blòdè tout. Nou leve, mwen menm m pa delivrans wi. M di w bay sa vag. Bay sa vag pè a. Ann ale, bay sa vag. Non, mwen, e li menm. Ah, e fason li pè a, kite l ann ale. Depi nan jaden an ou menm pitit mwen, gason mwen. Papi, kote w jwenn yo menm? Bon fi m ban m di w. Ou konnen nou menm depi lontan e konsa n ye. Ou wè menm, menm jan nou te devan pòt mwen la. Si m te move granmoun, ou pa t ap janm devan pòt mwen ankò. Ou konprann wi? Ann gade zonzon, timoun yo nan bwa, yo grangou. Gras a Dye n gen mango pouri la, pou yo mango n ta pral bay kochon yo deyò. Yo manje l. Sa ou konnen deyò lontan konn ta fon ti chita. Hein, ou genlè grangou sa e ti bagay nou pral bay poul yo wi. Sa pa anyen monchè. Sa vle di lè w ta pran mizè w avè l. Podyab doktè yo antre yo mèt pran. Papi, papi, vini m di w yon pawòl. Bon m di w. Papa, antouka m pa renmen stil yo non. Yo sanble vòlò gong. Yo ka pa gong, m konn bagay yo. Papa, n ap viv nan yon peyi, peyi a di, yo esplike m, yo di men Pòtoprens ki pa bon. Yo fè isi a. Bon. La sosyete bon, bon, vrèman, wi. Bon, donk se konsa m kòmanse fè pou nou la. Sa vle di, kòmanse met bagay anndan. Kè a fò jere sa, mwen m kòmanse grangou pa gen anyen pou m manje. Pa sa non, pa sa non, pa sa non, dòk. Sa mis la gen la? Mis la m konnen. Vrèman, vre an reta, ou pa t gentan jwenn mango, an. Konnen mwen m pa janm fè. Doktè yo banm di nou pa konn danse mizik tou. Wi. E dans sa Anissa? Cheri, m pa konprann, m pa konprann moun sa yo menm non. Menm mwen tou cheri m pa konprann. Ah cheri, menm mwen tou m pa konprann stil yo. M prale antouka. M prale cheri. Ebyen ok cheri. Ok. Fè prudans. Dakò. Ebyen ok cheri. Bon, donk yo, kounye a bon, finalman menm, m ta renmen konn ki desizyon ki sa n konte fè menm. Èske menm kòm yo, m wè nou fatige, èske menm jodi a n ka tou kòmanse travay? Nou fè a demen maten. Ou wè l ap fin ta. Li fin nan nwit vre. Wi. Vant la tèlman cho pè a. Vant la cho anpil. Bon pou mango m te wè w t ap manyen anlè a la. Donk yo nou di nou bwè kleren. Ah, pè a mwen m pran poze. Nou pa met kleren nan biskèt nou toujou non. Nou poko manje, ou konn depi maten n ap mache. An nou poko manje. Nan ki zòn nou sot Pòtoprens la menm? Ah. Matisan, Matisan. Tout. Esplikasyon sa nou sipoze ba ou la, brother? Mami, relax. Bon, bagay m pa ka konprann. Depi anba, soti anba rive isit la, la, w ap mache di m blòdè. Non, e konsa l ye. Bon, kote l te lekòl, yo tou moutre l sa nan chimi. Ah, chimi an menm fè tout moun rele tout moun ou jwenn granmoun. Yo moutre l pale awogan. E konsa yo moutre w pale. E pa granmoun t ap di nou blòdè. Pè a, ban m di w, manzè kòmsi, manzè se nan polis li ta prale. Ou konprann? Li se chèf. Kou la manzè pale, wi, ou konprann? Kou la manzè te gentan fèmen nan akademi an, kounye a li kòmsi moun lakay li pa vle, kounye a yo kite l. Ah, moun lakay li pa renmen chèf la pou li. Wi, kounye a, ou konprann? Li tou gon tanperaman. Ou konprann, ou konprann? Kounye a, pè a, fò n ta pale. Pitit mwen. M ba lo madanm. Ey! Pè a sa w gen la, pè a, ou gen grate l, pè a. Non, m pa menm gentan pase nan maryaj ban m pwoblèm. Wè pè a, wè tout bagay sa yo nou vin avèk tout medikaman pou tout. Nou gen bagay sa yo? Wi. An ki rete tòch sa yo nan biwo. Sa gade pitit mwen, m sove wi. Retire mòpyon nan biwo pè a. Retire mòpyon. Non se pou mòpyon l ap ban m pwoblèm, wè, wè, se yon bon tifi. Men papa, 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 m sove. Sa e nan jaden an m te frape pyem. Lè w pral dòmi m ap pase pomad ladann pou retire mòpyon yo. An pa gen pwoblèm non. Men wè yo. Ou gade w ap jwenn yo klin. Ou ba yo tou vivan. Tou vivan. Papa men mwen. Men sa k pase pitit mwen. Wi papa. Ou konnen vwazinaj yo poko konnen. Sa vle di nou gen yon etranje nan zòn nan. Wi. Sa e sa w konnen w pral fè la, mwen m te nan jaden anba, ou konn depi maten, m a ti kafe blan m nan men m. A papa, m di w sispann bwè kleren, y ap gade w pou sa w pa ye. Pa manti pitit mwen, gen moun, mis la gentan rele m blòdè. Oh, papa, ah. Li di m blòdè wi. Bon m di w sèl bagay, w ap desann anba, w ap sansibilize tout moun nan zòn nan, di nou gen doktè lakay la. Wi pè a. Tande. Pase depi aprè midi pou demen maten blòk 8 è. Wè gratèl la k ap ban m pwoblèm nan, yo di yo pral ede mwen. Poze w, poze w. E kòman achte pomad pou piyo deja papa? Pè a, e pa bliye tou pou l di moun yo wè n ap mache avèk 500 goud, paske n ap tou ba yo tout medikaman, ou konprann? Ah, sa vle di a 500 goud sèlman tout bagay fèt? Wi, tout bagay nèt. An nou sove, ale ou menm. Ou menm pou w la gratis ou menm. Al di pè Boulvès pou mwen bay yo la. Nou gen doktè. Di pè Boulvès pou mwen gade. Si w wè Miya tou di l sa. Rasanble tout moun nan zòn nan nèt. Ebyen ok papa. Ale vit, ale vit. Ale vit. Wi, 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 wi papa. Pa fè, pa fè, pa fè bagay sa pè a. Pa fè vyolans. Pè a, pa fè vyolans pè a. Non tifi sa gon mòd lè w ap voye l, li toujou ap ralenti bounda l dèyè. Pa timoun e konsa pè a. Pè a, ou vin avèk grenn tansyon pou ou tou wi. Gentan. Tansyon m pral desann nèt. Gen bagay sa yo la. Tout bagay nèt. Tout bagay sa yo pè a. E pè a, ou pa gen madanm pè a? Ah, nou konnen mwen menm. Kòm pitit la pa la. Tande, tande, kòm pitit la pa la, gen bagay m pa t ap di. Nou vin ak konprime pou sa tou. Sa vle di ou wè tonm sa? Sa e tonm manman l. Sa e tonm manman l, dayè manman l te mouri nan Penda. Fanmi. Sa vle di manman, menm jan ou wè m ap fè tout travay di sa, wè tout jaden nan zòn nan la, tout plèn nan la, e sanse pou mwen. Mwen menm pè delivrans. Men sa k vin rive la, kòm li menm kwè mwen, e poutèt sa m di afiche l avèk yon sèl moun, ou wè ti bwa yo te wè ki parèt la? E li menm li pote ban mwen kòm mennaj li. Li di m li menm li pa renmen gason nwa, se timoun po jòn. Kounye a m ba l eleman pou mennaj li. Non men pa gen pwoblèm, kòm mwen menm, kote w wè la fè cho a, nou pral pase dèyè a doktè yo, lè konsa moun yo ap tou vini nan zòn nan, nou òganize tout bagay ou pa wè mis mwen. E pè a, m gon lòt bagay la pou m di w pè a. M gon ti pomad. Pou alonje towo a, alonje towo a, manje towo a. Wè lè lapremidi ou wè si w gon yon ka dèyè ou pran towo fè l. Ah, bay, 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 bay. Si w a doktè, doktè, nou gen tout bagay sa yo. Bon, e ban m di nou bagay. On sèl bagay mwen, manman pitit la mouri. M toujou distrè m nan bra wi. Ou konnen granmoun nan bay wi. On ale dòk yo. M pa prese non papa. Kòman si m ap rete w ap rete? Sot Pòtoprens pou bwa kale ou panse m pral vin fè yo bagay mwen la? Yo pa ka fè nou anyen la oh. Ah wi yo pa ka fè nou anyen. M ap chape poul mwen m di w sa mwen menm. Aswè a mwen se lè pou m ale m p ap vin rete la. Kote w prale kounya? Kote m prale? Ebyen n a ban m nouvèl. N a jwenn mwen nan wout la tande. Sitou yo gentan pa konprann stil nou, yo gentan bagay, epi m bezwen rale krak mwen kote m ap jwenn li, m pa konn sa w panse mwen, m prale wi brother. M la toujou mwen, m ap rete. Se la n pral fè reyinyon. A mango la fini, pè a. Mango sa fini la. Ou konnen gen twòp mango. Non, m gen anpil, yo konnen m gen bèf ki fè pitit deja. Pè a, anben se la ki plas pou tout bagay sa yo? Wi, ou wè la, nou ka alèz tout la yo. Ou gentan bon? Pè a. Ou mèt alèz, ou mèt alèz. Vin bò isit pito, madanm. Vin bò isit. Pè a, mwen m lage bouda m la, papa. Non, non, alèz, ban m chèz. Pè a, chèz sa ki, pè a, chèz sa ki blan fè l pou ou? Non, non, menm sa, yon mekanisyen vin gen la, ba la, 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 la. Epi nou gen dèyè aparèy tout kote. Nou gen aparèy pou chèz? E pè a, vin chita la non pou n ka pale la. Bon, chita la, ou konprann, pou n ka wè w, ou konprann? Nou pa di m anfèt, ki konbyen n ap kòmanse fè bagay yo pou moun? Ou te di m 500 goud, se vre. Èske peyizan ap gen tout kòb sa nan moman? Men pè a, se paske l vin avèk yon pil medikaman. Non, di sa dwe l plis kòb. Wi, an vrè. Nou mete 500 goud paske nou konnen. An vrè. Nou pa twò. Andeyò n vini, an vrè. Wi, e sa m di nou. Se 300 dola n fè. Se 300 dola. Nou vin andeyò, nou fè 500 dola. An gwo tou m avèk doktè yo m pa konn non yo. E mon non w di mèt mwazèl ki mon non w menm? Rele m Mamis. Kòman mamis la? Mamis m konn ou se yon mis paske w se yon fanm men ou pa ka rele mamis di vrè non an. Pè a mwen di w mwen rele Mamis. Pè a ou pa bezwen ap manyen manchèt m te esplike w sa k pase ti dam nan. Se konsa l ye. Ok pa gen pwoblèm, kòm m gentan voye pitit mwen al tcheke kèk moun nan zòn nan pou vin fè konsiltasyon nan men nou, si n pa ka ban m vrè non nou, m p ap ka dakò pou moun yo fè bagay la pou nou. Imajine w, se mwen menm ki pran nou mennen n lakay mwen. Ou wè lajan m di w la, se la m pral fè kay dyab mwen. Tout ti bagay sa yo la m chita lè chalè a rèd nan mouda grandèt la m chita la. Men si m mennen nou nan mèd nan zantray mwen, fò n konprann mwen tou. W ap ban m vrè non w, epi li menm ap ban m vrè non l, li menm ap ban m vrè, li menm ap ban m vrè non l. Pè a, m pa leve a manman, m leve, m pa leve a papa. M leve a yon matant depi lè m fèt, m te gen ide polisye. Alòske ou konn kijan eta peyi a ye, m pa t ka polisye. Epi m te konn ap jwe avèk anpe timoun, yo te konn rele m Mami, men non m konnen. Ae ti non sa tou rete Mamis. Mamis. Sa vle di ou pa yon vrè mis vre. Oh, doktè, m gen. A pa nou di w tout bagay tou. Bon m avèk doktè m yo la. Ok ou menm. Kòm li di m li rele Mamis pa gen pwoblèm. Ki non pa w? Pierre Jeff. Pierre Jeff. Bèl ti non wi. E ou menm gran frè? Ah, mwen menm pè a, mwen rele Smatley Pierrot. Smatley wi. Wi, ou swa Pierrot. Pierrot. Pè a genlè pa ka di mo a byen. Non, ou pa di Smatley Pierrot, Pierrot. Smatley Pierrot. Pierrot. Smatley Pierrot. Pierrot. Gade yon non mezanmi. E ou menm gason pa mwen? Grilich. Peti frè. Grilich. Non sa yo konnen. Grilich. Peti frè. Wi. Se sa ye, sa ye, sa bon fanmi. Bon kounya pa gen pwoblèm la. Nou pa bezwen gade. Si m gade dèyè nou pa bezwen gade nou. M pa ba nou dwa sa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M pa ba nou dwa sa. E anana m ap gade si sant la pa pou pouse mayi pou yo. Wi, wi. Men pè a, fò kòmsi ou konnen se ou menm kòmsi ki pèsonaj zòn nan, fò kòmsi ou ta ale pou nou, kòmsi pou ta pale pou nou pito. Vrèman vre. Èske ou pa ka pase mesaj la? Vrèman vre, m voye pitit la lontan, li pa janm tounen. Bon m al gade kote. Anben tann non pitit mwen, m gentan voye pitit mwen, li pa timoun ki twò envalib l ap vini. Ah ok, men li, men li, men li. Oh. Gade. Papa. Madanm pitit mwen. M wè a tout moun wi, sèlman m pa wè pè Boulvès. Ou pa wè pè Boulvès? Non. M di tout moun sa men m pa wè pè Boulvès. Woy! M konn kote l ye. Misye ap jwe zo. Ah ok, papa. Eh, misye nan zo. Wi, m di tout moun sa nèt. Anben pa gen pwoblèm. Ann al avè m ba, banm, nou fè nou konfyans m ap kite nou la tande. Ou pa bezwen pè. M ap kite nou la timoun, m ap vini. Pè a ou pa fè nou konfyans. M fè nou konfyans. Ok, ann ale. M di w yon pawòl. Pa okipe w, li genlè madivin. Ann ale. Josita! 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 Fanm sa ap vini toujou. Nan raje sa non leve. Gon jenou la k ap ban m pwoblèm. Wou! Ah! On ti manje la, wi. Bon, men sa fè bon soupe a. Jan m ap gad misye la vivan papa. Si misye vivan men. E timoun, nou fini pa menm yon fo bagay nou ta kòmanse konsilte yo. Nou ta chache fè zèb dan raje nou ba yo. Mesye tande, tande, tande. Tande wi, tande. Nou gentan gen inifòm yo. Men nou pa gen lòt ba yo. N ap met inifòm yo sou nou. Nou pral blofe yo. N ap vin ak gwo malèt la tou. Y ap konnen nou gen bagay ladan. Medikaman. Ye. Epi kounye a nou pase bagay la sou yo epi pou nou te ka bon sou yo. Men sa, ou konnen anndan papye, anndan bagay la tou gon gwo fèy papye. N ap pran yo, nou make non yo epi n ap fè yo bay kòb. Lè yo fin bay kòb, n ap di konsa, nou pral kòmsi mezire kantite medikaman yo. Non, monchè. Tan moun ki bay kòb la, demen y ap. N ap konsilte yo, demen y ap pase dèyè medikaman. Non, mesye, n ap fè enskripsyon demen si Dye vle konsiltasyon. Ok, ok. Kòb la m bezwen, m pa bezwen anyen non, demen m chape poul mwen, m pa konn pou nou. Pa gen pwoblèm. Boulvès! E Boulvès! Enben timoun yo pa la? Kòman nou ye nan zòn nan? Kòman nou ye anba a? Boulvès! Nèg lage nan rejiman kounye a. Se Boulvès! Monchè pa konnen ki nouvèl ou konn. Bagay yo chanje nan zòn nan kounye a. Nou gen doktè. Ou gade deranje nèt kounye a. E bay 100 kilòt w ap mache kounye a. Nou la wi, nou la wi. E sa w wè menm nan rèv la? Ki sa w wè nan rèv la? M pa konprann anyen. M konnen depi w ap dòmi konsa frè m, ou ta swe w pa bwè maten. Konpare nan gwo sa w konnen m vin esplike w la. Sa w gen la? Kounye a mwen klè wi. M konnen depi w pa pran kafe blan li pa bon pou ou. Sa w konnen k pase la? M gentan voye pitit la al mobilize tout moun nan zòn nan. M gen 4 doktè k sot Pòtoprens. A bon sezi. Doktè Pòtoprens ou di wi? Wi m gen kèk doktè k sot Pòtoprens, yo moutre m tout bagay yo. Yo moutre m tout bagay yo Boulvès. Kounye a sa w konnen k pase Bouboul? Bouboul monchè. M pa fè moun sa yo konfyans. Vrèman vre. Pòtoprens ou di wi. Vrèman m konnen w gen dè rezon. Men sof ke ann pran, ann pran, ann eseye yo pou n wè kiyès yo ye. Sa vle di e nan jaden m nan m kwaze yo t ap manje mango. Kounye a lè m konn se vòlò, e lè timoun yo pale avè mwen, yo moutre m tout ti papye yo, yo moutre m rad yo ke se bon doktè, yo di m y ap fè ti bagay yo, konsiltasyon, pil bagay yo, 500 pyas sèlman Boulvès. 500 pyas sèlman. 500 pyas? Tout moun ka ladan l. Nou sove. O men Boulvès, e chache m li chache. Jenou sa. M konn frechè ap ba w pwoblèm. Frechè sa pa ka pa ba w pwoblèm non Boulvès. Ann desann gade. Ki bò? Lakay la yo ye anba wi. Nan ti kay ou konnen m pral fè pou dyab la. Ann ale Bouboul. Ann ale Boul. Talè, talè ban m di w. Doktè a sitèlman byen vini ou menm, yo ba w tout blouz yo. Blouz nèf nèt wi ou menm. M di w doktè ou menm. Doktè ou gwo kou anpil tou pè Boulvès. Doktè tèlman gwo kou ti kras diri m te kite m mete voye bay poul la. Doktè ou manje tout. Boulvès. Dat mwen eskize m kite nou la lontan. Ah pè n ap soufri, n ap soufri. Se pa fòt mwen, se pè a m t al dèyè. E misye k fè pou li. Apa, apa, apa l kanpe nan wout. Pè a, men dòk, men dòk yo. Pè a, men nou. Fò pa fimen tou, pè a. Fò fimen, wi. Fò pa fimen. Paske tabak la pa bon pou ou. Fimen pa bon pou sante w. Pè a, bon bagay la w ap pran la. Bon. Ou pa bon bagay? Sa e doktè yo? E dòk la. Gade pè a. Ata w ofri, w ofri yon ti mis konsa fimen tabak a. Ou pa bon moun vre. Ou pa bon moun vre. Ban m di w, enben, èske n gentan pase nouvèl la pou nou deja? Tout bagay reyisi, ou wè tout moun pral vini la. Aprè midi a la? A, menm ensten. Ebyen nou pral chanje, ou konprann? Vrèman vre, nou pral, e, e, pè Brilè. Depi lè moun yo kòmanse rasanble. N ap pran ti pasyans pou doktè yo. Anben, anben, a chanje nou, a chanje nou. A, wè, dòk la, men sa. Wè, gade, wè sa. Nou pa, non, nou pral rezoud sa pou yon lòt moman. Eh, sa fè mal, doktè. Non, pa manyen la, doktè, non. E frechè, e frechè. Ban m di w, konn sa w ap fè lè w rive lakay ou, avan w dòmi. Eh, nou pa gen ti pomad, nou pa gen pomad pou nou. Ebyen, dòk la chanje nou, la chanje nou. Nou pa chanje nou, depi lè moun yo kòmanse vini, w ap vin Kevin Krich. Wi. Grivich. Kounya li akselere. Dòk la. Ann al chanje nou. Konpè ou wè bagay yo kounya. E konpè jèn moun wi. Jèn ki moun. Epi m pale avèk ti kòmè a m di konsa e pa sa pou l al aprann li te refize wi. Non m di w lè w gon kalkil kounya yon peyi sante moun deja pa kòrèk. Yo fon bon chwa. M pa di w ke lè m parèt nan jaden an. Pè Boulvès wa sezi tou wi. Se pa de mango yo gade nan jaden an. Non, oblije. Yo rann mwen sèvis tou kabrit mwen te antòtye, yo te antòtye m. Ay, yo san sivilizasyon. Konprann nou pa ka tal benyen nou menm, n ap retire nou resevwa reyinyon konsa. Pye sa tèlman fè mal. Tout moun konnen peyizan n ye nou. Si se pa Bondye voye w gade se atò n ap tan. Ou a santi ase. Ou a gen bon sans. Bon, konpè, jan peyi a pa bon, èske ti moun sa yo mwen ak doktè a la, èske yo jwenn bon jan ankadreman avèk leta ayisyen? Anben, e sa yo di mwen, yo di men Pòtoprens la k pa twò bon. Akoz de bagay Bwa Kale a. Kounye a se sa k fè yo ateri andeyò la. Y ap kouri, yo di m Matisan menm ap ba yo pwoblèm ki Matisan. Bon, moun nan, e doktè, e li k pou ta pran swen peyizan yo, ki ta pran swen moun, bon kounye a se yo k ap kouri pou kote k pa bon. Ou vin wè mo a wi. Ou ben antoulèka n ap fè reyinyon. Nan 500 goud sa m tande bay la, fò nou jwenn yon tèt wi. Li ta ban nou 100 pyas wi. E ou menm ou toujou, toujou, toujou sou dèyè kòb moun. Oh. Papa. A bon kote chanje dayè. Men bè boul bè. E talè, e talè lè m pa tan wè m vin e blayi blayi l ap dòmi. Pa dèyè m te, pa dèyè. Kòmanse, kòmanse reyini pase lòt moun yo ap vini. Wi papa y ap vini wi. Ok. Kot doktè yo menm papa? Doktè yo genlè yo di y al chanje yo, y al mete yo pwòp. Nou y ap bon bagay nèt wi. Ou pa t envite ti nèg la tou? Ti nèg ki ret anba mòn anba k rele Mastè Fis la, ou pa t envite li? Wi m te envite l, l ap vini kanmenm. 500 pyès sèlman bèl wi. Li pa bon se doktè yo mande twòp kòb, 500 goud. Oh! Sante moun pa, oh! Sante moun pa jwèt non! 500 pyès wi! Non, ey, ey! Non, eh, moun nan deyò gen kòb wi. Bon, menm si nou mwen menm. Moun nan gen dwa pa manje wi pou l sere lajan. Èske w pa konn pa bon se mèt kanton? Bon, si ta gen 10 moun ki vin la k pa gen lajan, n ap peye pou yo. Antouka, papa, pandan w la, ansanm a Ou konnen mennaj nou an te mande m kilè m pral vin ak Maxime la ban mwen. Mwen pa marye non. Paske m renmen l anpil. Papa m ap touye m. Sa pa la. Èske se li menm ki mande w maryaj la oswa ou menm ki mande l? Li menm ki mande m. Ou konnen m renmen. Li vrèman vle w anpil. Fè boulvès. Ou tou la bon, se konseye m ou ye dèfwa. Si timoun nan se pitit ou l ye, ou konn depi lontan m se yon nèg ki jalou anpil. Pa vre? Èske w gen konfyans ke misye ap marye avè w vre se pa yon blòf l ap ba w pitit ou? Non papa, m kwè ke li. E m renmen l tou. Pè Boulvès. Lanmou. Pè Boulvès. Silvouplè, non Pè Boulvès gade m, silvouplè. M vle se ou parenn mwen. Ay! Alona. Alona. E bon, pitit la e pitit mwen li ye, ou se mon konpè. Si l dakò l mande yon bagay, non, mwen pa gen pwoblèm. Ka rann li sèvis la. Jiska prezan mwen m poko konfime maryaj la. Papa, poukisa w di poko konfime l? Se ke li renmen m, mwen renmen l tou. Si se yon bon bagay, m la. Men si se yon move bagay tou. Ou pa la. M pa la. Antoulèka, ann kite sa, apre reyinyon yo vin fè avèk doktè yo, kòm moun yo pral konsilte yo, ann aprann a reflechi sou dosye a, tande pitit. Ebyen, papa, m panse l ap vini avè m. Ann pale, ok. L ap vini tou. M pa kwè jan m fin pale avè w. M pa kwè jan m pale avè w, non. Sa Lawola aprann? Non, tann. Sa Lawola aprann? Papa, li fini lekòl, men li pa aprann anyen. Li fini lekòl, li poko al aprann anyen. Men jis lè ou marye la konsa, pou nou marye, pou fè fanmi fwaye, ou konn. Koumen, mwen bay pou ou. Gade, twa ti doktè, timoun. E pa menm twa, e pa twa. Non, m pa pran tifi a. Twa ti lezanj. Pou ki gwosè mal bourik sa, pou l fini lekòl pou l pa aprann anyen. Jiska mentenan. Non, jiska prezan, jiska prezan. Ou pa konn si paran pa konn pa gen patat. Ou konn moun sa e, ti pitit sa manman te renmen patat a lèt. Lè e sa l bezwen manje. Bonswa. Kòman ye ti fanmi? E konsa, e konsa bagay yo ye timoun, n ap byen amize nou la. E doktè, bon doktè yo ye. Oh, bonswa madam, kòman w ye pitit mwen? Men chèz, men chèz wi. Ou sa, non, sa, sa bon, non, ou mèt chita, ou mèt chita sou ban la. Yon ti bò pa ale, men chita la, chita. Ale. Oh, bonswa. Kòman w ye bèl ti Chita la, vin chita la. Li te ba w nouvèl la? Sa ka fè bouda w fè mal. Sa ka fè bouda w fè mal. W ap chita, vin chita, vin chita. Avan sa konpè, fò te bale la wi. Fò te bale la. Non, ti pitit la, ti pitit la pa t gen tan pou l te fè sa. Oh, moun mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou ye fanmi? Ok, ok, ou mèt chita la, madanm. Doktè yo pral vini, tande. Ah, men moun yo, men moun yo, dat mwen yo. Doktè, doktè, chita la. Tale, tale. Pou nou tounen kamera, pou nou ta fè foto, ou konprann? Pou nou ta voye ale mete. Eh, pou pwojè a, wè, n ap fè travay la byen. Wi. E si chita anlè a la pito pè a? Kòm si nou chita konsa. Ou konprann? Awe, awe, non, non. Doktè yo, dòk n ap chita la pito. Ou met mwen chèz la nan figi w menm. Ou pa ka tann. Ah! Bay dòk yo chèz tou. Chèz sa malad nan wi. Li pa malad, li pa malad. Ah, mwen se devan non. Pa met bagay sa yo nan plas lè doktè a rive. Wè mwen doktè di konsa pi pi ou prè ta chita la non. Apa m bay vag ou menm. Fanmi m yo kòman nou ye, kòman nou ye? An gwo nou konnen tout moun nan zòn nan konnen trè byen. M se pè Delin. E sa fè m gen konpè mwen pè Boulvès, nan tout sa m ye l toujou avè mwen. M te jwenn ti fanmi sa yo ki se doktè yo. Moun sa yo sòti Pòtoprens. Moun sa yo sòti Pòtoprens moun yo. Kounye a sa k vin rive la, doktè yo mande nou ke pou yo ede nou nan afè lasante. Nou konn sante a pa twò bon ann Ayiti. Ou konprann? Kounye a mezanmi, kounye a m pral fè plas avèk doktè yo pou l ap eksplike nou ki jan sa va ye pou nou. Donk, Ou, Mamis, w ap met gan esize, Mamis. Kòman ou vin bay lapawòl, chita. Bonswa. Bonswa, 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 bèl Mamis. Jan nou ap gade a, non pa m se Mamis, m sòti Pòtoprens. Mamis, atan. M nan sektè Matisan. Bi pa nou ki fè nou vin la jodi a, se pou nou te ka ede nou, popilasyon avèk pwoblèm sante nou. Nou konnen tout kote pwoblèm nan, gen pwoblèm moun pa ka al lopital bagay. Konsiltasyon an se 500 goud. 500 pyas, 500 pyas timoun. Ou wè yon bagay senp li ye. Nou mache a pomad. Ou wè kòman de kòb la monchè. Tout bagay bon. Epi m ap fè plas avèk doktè James k ap ban nou lòt enfòmasyon. Mèsi. Bon bagay, Mamis. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Dòk, vin non, vin non, dòk. Nou prese bay fin travay. Ou wè nan jaden m te ye m kite l pou m vin prezante l. Bonswa. Bonswa, bonswa, dòk. Non pa m se Pierre Jeff, m soti Pòtoprens. Sa pou m te di, tout sa m te di yo, m pa bezwen repete yo. Se menm bagay la. Dakò, dòk, dakò, dòk. Vin non, dòk, vin non, dòk. Moun yo prese, dòk. Moun mwen, kòman nou ye la? Ah, nou la, nou la, dòk, nou la, dòk. Tout moun konnen m la deja, mwen m rele Smartley Pierrot. Ou konprann, mwen m vin ak tout bagay pou nou la. Ou konprann, gen bon medikaman la. Tout bagay, kòmanse moutre nou, dòk. Vini, vini, vini. Ou konprann? M gen tout bagay la. Ou konprann, tout bagay mwen nan valiz sa. Ban mwen. Pè a pa bezwen wè. Pè a, poze, poze pè a. Pè a pa bezwen wè, ou konprann? Tout medikaman yo nan sa, wè. Wè. E, poukisa sa bon? Wè sa, sa bon lè w ap fè sa, ou rale l, lè w ap fè l gwo, ou, lè w ap fè l la, ou. Sa vle di pou bagay, pou bagay. Sa bon, wi. Nou menm nou fin granmoun, li pa bon. Gen bagay la, gen bagay pou tout. Bon, gen bagay pou jarèt, ou tout bagay sa yo. Fòk ou wè lè w ap travay, E bagay frechè a, tankou gen frechè k ap bon pou. Gen bagay sa yo la. Nou tande peyizan m yo. Ba yo la. Ay, bon, peyizan yo, lè yo sot nan ba yo, yo gon tèt fè mal. Yo gon, yo gon, yo. Bagay sa, ou konprann, se bagay kòmsi avan n kòmanse, ou konprann. Pou n lave men nou, bay lòt moun yo, bay lòt moun yo. E sa m di nou, e bon bagay. E bay frèt! Sa bon, dòk, sa. E sa k tire mikwòb la? Wi. Bon, bagay sa bon pou vye maladi, konprann? A bon pral manje yon mango. Sa bon pou pyè nan ren. Konprann? Li rale, li rale tout maladi nan pyè nan ren, rale nan, met nan men pou lò fin lave men, tout bagay fini. Tout bagay ok, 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 ok. Doktè an pale avèk moun yo, ou konnen moun yo menm. Se bwè m te pran lakay yo, m te envite yo nan peyi yo. Men ann gade an gwo kisa n ap fè a moun yo, pou n ka konnen kisa n ap fè. Nou te mande moun yo 500 pyas, m te tou di yo sa. Èske n konnen ke 500 pyas la, e tout afè gen moun peyizan tou k ap plenyen la. Men pè a mande si w dakò avèk 500 pyas la. Men sa nou gen moun ki t ap plenyen. Men mesye dam nou dakò a pri a? Wi, nou pa gen pwoblèm depi n ap jwenn bon medikaman, n ap jwenn solisyon avèk tout pwoblèm. Enben kounye a tout moun ki enterese ap pase vin enskri Ap pase bò kot Mamis, w konprann. Epi n ap konsilte demen maten, y ap vin pran, y ap vin pran. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Y ap vin pran medikaman. Mesye yo ka pase bò isi. Kapab bay non a madanm nan. Talè. Pè Boulvès! Pè Boulvès! P, P, E, non, non, Boulvès, Boulvès. Mesye laj la. Di laj ou. Laj ou, laj ou. Laj mwen? Ah, 20 an, 20 an, 20 an. Mesye. Laj ou yo mande w wi. Wi, 20 an! Sou Divalye m fèt wi. 20 an. 20 an. Ou konnen tou si w bay yon moun fo laj, li p ap bon pou li. Medikaman p ap bon pou li. Pa rapò a medikaman yo pral ba ou a. Ka, Divalye. 20 an, wi, 20 an, 20 an. 20 an. E ou gen pitit? Pitit, wi, m gon, m gon, m gon, wi. Konbyen? De. Ki maladi ou soufri pou nou di? An m gen sa k ap fè m mal. De tanzantan. W ap kòmanse avè mwen menm. Jenou. Kounye a w jwenn mesye a k ap ba w medikaman, w mande maten Ebyen dakò mesye, kounye a la ou pral pase la kote doktè. Ok, pè Boulvès, ou mèt ale, yon lòt moun, yon lòt moun, yon lòt moun. Ou gentan enskri deja. Pè Boulvès, yon lòt moun, fò m ta bay yon lòt Boulvès. Yon lòt moun. Non, men rale kò, rale kò. Ok, vini, vini lòt moun. Talè, kite mesye a chita, kite mesye a chita, ok, pase al bay mesye a kòb la. Ou gentan bay kòb la? Non, misye gon doulè nan pous li, fò nou. Ok, al bay kòb la, al bay kòb la, al bay lajan an ba ou. Sa, 500 pyès. Pran l la, non, pran l la pito, pran l nan valiz la pito. Al pran l nan valiz la. Met pye alè. Pa di w peze pye w non. Suivant, suivant. Madam, kòman w rele? Ou ale twò fò, wi, dòk la. Epi, epi, gade, fredi wi. Ou leve, èske ou leve bonè? A wi, anpil. Mi, gade, gade. Lè w ap rale bèf yo, gade, fò w met bòt nan pye yo. Sa pa bon pou savann. Fò n fon silans, fò n fon silans. Gen pitit? Non. Ok, lè w rive bande pye a, tande. Ok, dòk la. Ok. Mèsi. M soufri yon doulè. Lè w wè doulè a pran m madanm, se yon bagay grav. Pye a tèlman fè m mal. Mwen ta prèske bon. Tout kò m santi m sa yo pafwa tout ap fè m mal. Se pou sa m vin la menm. Li kapab fredi, epi w ap pase swiv mesye sa. Mèsi, w ap peye la epi w pral jwenn doktè sa la. Dakò madam. Kisa w gen menm madam? Suivante! Doulè mwen gen mesye. Men tout moun e doulè yo gen la? Met pye anlè. A wi, wè lwil sa met lwil la se bon bon lwil la. Siyati w lan. Madam m pa twò sonje siyati m non. Siyati w cheri. M pa sonje siyati. Moun nan katye sa yo biza anpil wi. Laj Konbyen pitit ou gen madam? 22 zan. Bon ou gentan gen pil doulè sa yo nan pye w? Konbyen pitit ou gen? M poko gen pitit non madam. Kisa w genyen menm ki fè w pase vin konsilte? Madam m gon doulè nan vant mwen sa m pa ka fè pitit, m bezwen pitit kounya. Son frechè k ap bay pwoblèm, m pa konnen. Frechè, frechè. M ap rezoud tout bagay. Se pou moun sa yo, demen maten, n ap ba yo medikaman. Fòk ou vini pi bonè paske yo te ka, pou nou te ka fè masaj. N ap voye chèche l pou li. N ap fè lavman pou li, lavman. Ki ka koz sa ou mèt peye la, pase jwenn doktè lan. Pa gen pwoblèm. Suivant ou suivante. Yon lòt moun, yon lòt moun. Demen w ap pase, n ap fè yon ti lavay pou ou demen maten vin bonè a 8 è. N ap tann ou bonè la. Non pa m se Dadou. Siyati a. Andan. Laj ou madam? 15 ans. Timoun 15 ans yo, le plus souvent m ta konsilte yo san paran, pa mache ansanm. Demen maten fè l mache a paran l. M p ap konsilte l, l ap mache a paran l demen. Manman w pa la? Manman m la wi. Ebyen demen si Dye vle fòk ou mache ansanm avè m. Non timoun 15 ans dèfwa gen bagay yo gen dwa fè deyò ou pa konnen tou dòk. Non pa bay sa la kounya nou vin konsilte. Ah ben ok pa gen pwoblèm. E kisa k fè w vin la? Lè m gen règ mwen m toujou gon vant fè mal k ap ban m pwoblèm pa janm ka sipòte vant fè mal. Epi w ap peye la epi nou pral okipe mesye a. Bon ou di m pou m vin a manman m kounya n ap Demen di m si pou m Dye ve peye. w ap peye la. Demen maten w ap tounen a 8 è, w ap vin pran rezi, w ap vin pran medikaman. W ap enskri. Sa vle di ou mèt bay kòb la, ou mèt bay kòb la. M ap reprezante pou ou. M ap reprezante pou ou. Non, M pa vle manman m fache non. M ap reprezante pou ou. Paske se Kòman pou l fache a sante w vin dèyè. Si w pa enskri jodi a, demen si Dye ve w p ap ka konsilte. Ba lajan sa pa anyen tande pitit mwen. Suivant ou suivante. Demen maten w ap tounen bonè a 8 è. Bonsoir, jeune homme. Bonsoir, madame. Non w se kijan? Ah, mwen se Mastervis. Siyati la se Fils. Yeah. Laj ou? Ah, 19 ans. Timoun nèg wi bè boulvès. Ou gen pitit ou non? Non, poko genyen non. E sa k fè w vin la? Bon, m jis gen yon maladi ki ap ban m pwoblèm. M tande gen doktè k antre nan zòn nan, m jis pase, t gen yon reyinyon k t ap fèt, epi m jis pase pou m kapab konnen vrèman. Ki maladi w gen egzat? Bon, sa m genyen an se yon tifoyid. Bon, m pa konn vrèman si toutfwa m ap jwenn yon rezilta posib pou m. Non, w ap jwenn, w ap jwenn. Alò, tout medikaman yo gen tout nèt. Non, dòk yo gen tout bagay. Lè yo moutre m yo deja. E granmoun, met manchèt ou anndan pou nou, met manchèt ou anndan pou nou. Non, manchèt la pa la, manchèt yo pa ka anndan. La e nou, e nou sekirite zòn nan. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm non. Suivant ou Ok, sa k ap fè w mal la, rale manm ou avè sa. Rale manm ou a sa pote k ap fè w mal la depi maten w ap ban nou rezilta. Pa gen pwoblèm non. Bonswa, mademoiselle. Bonswa. Non an se kijan? Annie. Annie. Ti non ti non? 10 ans. Laj ou? 11 ans. Li ka gen laj la wi. E devlope l devlope. Ou gen règ ou deja? Kòman? Èske ou fòme deja? Yo mande lè yo pale de règ la, yo pale si w gen san. Non, m poko. Le plus souvent, timoun sa yo pa ka konsilte san paran. Kòm ou gentan la, nou gentan antre dosye pou ou, w ap peye, epi demen si Dye vle lè pou mache avèk paran. Apa mande m sa m gen m ap peye? Non, se di m di w kisa mwen poko majè, kisa w genyen, paske w gen 11 an ou poko majè. Se paran ki pral di m kounya sa w genyen ki fè w vin konsilte. Non, gen dwa e bliye l bliye l fè tete. Li fè tete, gen dwa bliye l bliye dòk yo. M ap prezante yo, mwen gen dwa gon 17 tan. Pase yo mwen tete l la tete 17 an. Bay kòb, bay kòb la, bay kòb la. Swivan wi, swivan. Sa e pitit, sa e pitit granmoun nan? Bonswa, mademoiselle. E pitit granmoun nan pa peye? Non, non. N ap fè l gratis pou li. Non se kijan? Linda. Siyati lan? Pierre. Se fanmi. La fanmi, wi. Laj ou? 18 ans. 18 ans. Majè, ki ka konsilte san paran. Ou fè timoun oswa w jete kou a? M poko fè l, m poko fè l, m poko jete. E sa k fè w vini? Sa k fè m vini la, chak fwa lè m gen règ mwen anba ti vant mwen ap fè m mal. E menm jan nan sant la, nou pa gen sa wi. N ap rezoud sa pou ou, demwazèl, kòm ou pa bezwen peye, w ap pase jwenn doktè la dirèkteman. Mèsi. Swivan wi, swivan. Demen maten w ap pase a 8 è. N ap tann tout moun la vin dèyè medikaman. Swivan wi, swivan. Ou konn manman kòmsi. Pran, pran, al pran manman pou l leve. Kiyès ki te vin avè l? Ede granmoun nan mwen, ede granmoun nan mwen. E sante a pa twò bon pou li. Mami, pale, pale ak madanm. Bonswa. Bonswa madam. Non an se kòman? Magalie Joseph. Granmoun sa yo tou pi souvan e senti yo toujou. Laj ou madam? Senti. Senti. 60. Konbyen pitit ou genyen? Èske w pa jete madam? Wi madam. Ka kontwole oswa? Lè m genyen lè twò piti. Ok. Sa fè w vin la tou? Doulè. Senti? Tout kò m. Sa n ap fè mesye a? Enfime madam nan kòm pa gen paran. Non, li pa te demen n ap fè tout bagay. Non, demen si Dye vle, demen si Dye vle. Ou mèt kite l ale, e nan zòn nan la ye, m ap fè tout bagay. W ap peye la, ou pral pase jwenn doktè an pou te ka. Demen maten a 8 è n ap tann tout moun la. 8 è. Chita, madam. Chita, madam. Ok, mèsi. Bon. Nou fin ranpli dosye yo kounye a. Pè a, pè a. Non, sa vle di. Sa pè a genyen menm? Mwen, mwen, mwen. Se yon maladi senti fè mal. Sa vle di, se m ta fè yon ti gouyad, zoup, zoup, li ban m twòp pwoblèm. Sa vle di m bezwen yon ti bagay nan ren m la, ou lè m ap goumen. W ap jwe, w ap jwe. Sa, fon ti leve rad ou a. Pè a ban m non an. Epi w ap tou kòmanse. Talè, talè, donk, Kite m fè enskripsyon an, doktè. Non an. Fè delivrans mèt kanton an. Sa mèt kanton an ye menm? Mèt kanton an, sa vle di mèt kanton an, mèt zòn nan. M pral moutre nou pa jwe vin jwe lè w ap tou gouye, lè sa nan fin pase nan studio la ap tou fò tou gouye. Pa gen pwoblèm, e gouyad la m bezwen bay menm. Laj ou mon pè. Ooh pitit mwen m pap baw manti depi sou vizaj mwen m pa ka gen ti laj. Yon sèl grenn manke pou m atake Jezi Kris. Laj la m pa gen twò anpil. Men depi sou vizaj mwen ou wè m grandèt anpil. Ooh mwen gon sèl grenn sèlman pou m atake Jezi Kris. Konbyen pitit ou genyen? Nan istwa pitit la, m pa ka pale paske se pitit m fè, m pa pran yo. M pa ka di w konbyen. Ti demwazèl ou te wè pitit mwen. Ah, se sèl li menm ou pran? E li m te pran paske li menm ki sanble avè m. Mwen long menm jan avè w tou. Li sanble avè m. Mwen pa kout pitit non. Non, m pa pran fo fi m la. Depi w gad vizaj li la, souri l, e pitit papa l. An men dòt yo, kòm nou fin fè tout bagay. Ou te gentan di pwoblèm nan. Ou pa gen pwoblèm pa w la, m konnen ou menm, m ap tou ba w ti remèd pa w la ou menm. Apre sa pou kòmanse egzèse gouyad la ban mwen. Dòt la ban m tou pi gwo tou ba l. Ok dòk. Vire senti w, vire senti w. Pran san w, pran san w, pran san w. Doktè, mwen cho. Asire w, asire w. Li cho wi. Pa bezwen pè. Ay! Ay, doktè, m di cho, doktè! Ok. Kounye a, ou gade, ou pral fè konsa. Kounye a. Jwe, jwe senti a, jwe senti a, l ap bagay. Wi. Kenbe m, kenbe m mwen. Ale. Swiv mwen non. Talè. Ki jan, Talè. Paske fò m ta fè bagay sa yo. Konsa? Gade doktè a, wi. Konsa, dòk. Konsa. Wi. Kounye a, kòman w santi l? Kounye a, di m kòman w santi l kounye a. Doktè, m genlè anvi jèn. Oh oh. Men m ap mache bò mouda m ap tranble tou. Oh oh. Lage yon bagay ankò, lage yon bagay ankò. Ankò, dòk? Wi. Oh oh. Kounye a. Sa w wè? Wè sa m di la, nou pote bon bagay pou te ka ede nou tout. Nou di nou tout mèsi ki fè nou te fè deplasman pou nou vini la. N ap tann nou demen si Dye vle a Mèsi tou, doktè. 8 è, epi n ap tann tout moun. Ok, dòk, ok, dòk yo. Boulvès, leve nou, leve nou, leve nou. Nou pa gade, eh. Lè nou kòmanse grangou. Ey, doktè, kenbe pou mwen, m pral fè yon ti pipi. Prete m valiz la tou paske ou konnen m gen san, fò m chanje bagay sou mwen. Panse m ta pral rete ansanm avè yo pou yo fout mwen bwa kale. Kòb mwen nan men m, m pral chache kote m jwenn yon ti krak pou m achte pou mwen ale epi m gen kòb, sa w tande a lavi a bèl devan m pral chache kote pou m abrite m paske m pa pral ba yo bagay. Wi pa. E wè talè m te ou te gentan pran deyò wi mal. Ah, pa cho, pa enkyete sa, se pa cho. Men ou konnen m pa ka ret san soufri. Chita non madanm, chita, chita, chita non madanm. Sa w panse de ti doktè an frè? Ti long nan wi. M pa fè yo konfyans menm. Non gen de bagay yo pale sitou pou ti dam nan. Gen bagay l ap pale ki pa tèlman rete m byen men m wè timoun yo ka anmize yo. E mennaj ou ye? Wi, mennaj mwen. Non, e mennaj ou ye. Papa, e sa m te di w la? Men pa bliye pè Boulvès se pa non bagay avan nan reyinyon an tou. Wi, m te di w yon bagay, men m pa bay sa enpòtans, papa. Se lamou an k ba w enpòtans. Wè. Ok dada. Bagay konsa li ye m ka konprann ou renmen nèg ou. Pati sa. Nou la, nou la, nou la, Sa w fè, sa w fè? Ki bay chèz la de chèz zòm de lagè w nan reyinyon dèyè a? Papa, bon gen chèz. Pa genyen. Wè kò, wè kò mwen. Pa gen chèz. Sa w gen la, papi? M pa gen anyen pase m pa ba nou bagay Linda, fò l konprann mwen. Fò l konprann mwen. Wa, oh, papi. Jodi a m pa sou bon san mele mwen mèt mete w deyò. Mete w deyò lakay mwen. Mwen menm jodi a m pa sou bon san mete w deyò. Poukisa papi? Jèn bwa mete w. Papi, papi, papi. Mete w. Papi. Mete w deyò. Mete w deyò lakay mwen mwen. Mete w deyò mwen. Papa, poukisa w fè tout bagay sa yo konsa? Ou pa konnen. Fout pou mete w deyò lakay la. Men papa, poukisa w ap fè tout bagay sa yo? M dwe doktè a m vle. Kòman doktè? Pase m se yon moun tansyon m toujou ap ban m pwoblèm, li ka jere sante m pou mwen. Papa, Li jèn toujou, papa. Pa bliye l fini lekòl, papa. Se li, se li m vle. M pa di w pa vle l non. Toutan w lakay mwen la, se mwen menm ki pou deside pou ou, Linda. Men papa, men papa, men ou pa ka fè chwa pou mwen, papa. Imajine w bon ti doktè konsa, hein? Men papa, se li m vle, se li m renmen, papa. Depi lontan nou ansanm, sa w vle m fè la, papa? Ou jis yon moun, ou pa konnen yo byen, men ou jis vle li vle pou mwen, papa. Mwen m pa vle yo pou lòt bagay, e pa pou visye non m vle yo. Papa. Aba Linda, aba Linda vire sou mwen. Gade yon, gade yon betiz, gade yon betiz mesye. Bon, Linda renmen nonm sa. Se lavi. E ti doktè m vle pou. La délivrance, la délivrance. Sa gen, sa gen. Manman gen pwoblèm? Non, m tande yon sèl bagay nan lari a, bandi anvayi nou la, gon pakèt bandi sot Pòtoprens ki anvayi nou la, pitit mwen. Antouka, m vin pase mesaj la. Bandi sot Pòtoprens? Wi, wi. Yon pakèt bandi, pitit, ki ateri isit lan la kounye a, nou pa ka dòmi leswa, fò n ap veye, veye, paske bandi Pòtoprens anvayi nou isit lan la Jakmèl. Ki bò yo sispèk ou di yo ye? Monchè, yo te nan zòn nan la yo, mwen gad gwosè bouch mwen ap pale byen fò. Yo di se nan zòn nan yo men m pa ka idantifye ki bò, alòske. Non, mwen menm m te kanpe m wè nan zòn nan la, yo te, m te kwaze yo nan jaden anba, men se doktè yo di m yo ye. Sa nou te vin kote yo la. Egzak, se. Talè, m pa ka di w anyen de sa m tande, m kouri vin di sa, antouka pran prekosyon. Fè pridan tande, paske mwen menm, m p ap ba w manti, jan m tande bagay la rèd la la. Pitit fi m, ou pa bezwen pale anpil. M sispèk yon bagay. M ap fè livrezon pou nèg yo. E vre? Lè lè se yo menm pase gon demwazèl ki t avè yo. Sa k di l mis la, depi l pale, li menm rele m tiyou. Si se sa m te wè la yo, ou te fè m pot 500 goud mwen an vini an, m p ap ba w manti, w ap oblije fè kou konnen pou w remèt mwen 500 goud lan, mwen menm. Non, ou pa bezwen bay, ou pa, Miya, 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 ban m di w bagay, ya, M ale, ya. M ale. Oh la gad, tout moun ap pran nan tranp. Yo, ki kaka sa manje fè la menm? Mezanmi men. Ou pa depi lè l leve l ale a pè pa fin ankò. Li a di a pa valiz kòb la l ale. Misye, manzè toujou ap fè kòz li pi mafya ke tout moun menn. Mezanmi men. Li lage nou nan cho li menm l ale. Mesye, ou pa yè swa mesye lè n ap dòmi epi a pa janm dòmi menn. Wi, chak li rete l bay yon kout wa di pise vin pise. Kounya la mesye, sa n pral fè? Manzè al a tout kòb yo epi moun yo te nou te gen randevou avè yo pou yo vini. Kounya sa n pral di moun sa yo la? Men mesye, nou pa gen medikaman. Sa ki nou pa gen, nou menm yon fèy kabrit nou pa gen la. Si w met medsen sa n ap fè isit? E pa kote nou vin antrave tout men doktè nan mouda nou. Pa doktè w te vle, men doktè. Men mesye, m anvi lage pye m menm. Rete. Oh oh. Ey mesye, m lage pye m wi, m pa konn sa n ap fè, si n ap rete pou yo ban nou bwa kale, m lage pye m tande. M gen kòb nan men m, m gen tout sa m ka gen bezwen, sèlman ti krak mwen m ap pase achte. M lage pye m wi, m pa konn si n ap rete. M te gentan di nou sa, nou t ap fè stil, e bon moun, m ale wi mwen menm. Oh! Langyèt, mesye yo mele. A pa e granmoun non. Sa m fè pou yo menm, m te konn gentan lage pye m deja. Bon, m ale. Hey! Ou di sa Mia te di m nan e vre. Sa sanble vwa ti mis ki te plis enteresant la. Ah, nèg yo pa bon moun vre. Pa gen pwoblèm. Sa se yon lòt kalkil kounya. Menm chen fè nan nou nan zòn nan menm. M konnen w bezwen kòb ou, m konnen w bezwen kòb ou. Men sa, e nou k pou bay la, an bay la ansanm. Sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè? Nèg yo anba kay la la. Ok. Yo gentan la. Ok. Kounya m pa konnen kèk. Se w ap ban mwen, w ap ban mwen non. Non, m ap degaje pou ba nou sa. Non, nou bezwen kòb nou, nou bezwen kòb nou. M konnen nou bezwen. E ou te vin dèyè. E poutèt sa m al dèyè nou an. Ann al tou dousman, ann al tou dousman. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mesye! Tout atè. Avanse, avanse. Avanse. Kenbe misye, kenbe misye ou menm. Kenbe misye. Mesye, mesye, oh! Mesye, oh! Kenbe, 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 kenbe. Talè, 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 talè. Hey. Hey, hey, ok, kounya. Hey, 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 misye! Hey, misye, hey, misye, hey, misye, hey, misye, ou te bay Linda? Mesye, mesye, oh, oh, oh! Li menm. Tanpri, tanpri, tanpri. Li menm, li menm. Talè, talè. Nou pa bat yo. Nan prizon, nan prizon, nan prizon. Non, nan prizon, pa avè l. Nou pa gen nan prizon. Talè, talè, talè. M konsyan ke kòb la, kòb la, kòb la, m pral lage l. Talè, talè. Mesye, m ap fè dega mwen. Ah, men, nou pral ba yo bwa kale. Fè yo remèt ou kòb ou pou ka ban nou kòb nou an. Fè yo remèt ou kòb ou. Men kite n pale, kite n pale non. Kot ti vòlè ou di? Kot ti vòlè ou di? Vòlè bay moun yo, sa gen pou di? Sa gen pou di? Ann ale, mesye, devan, devan, bwa kale. Kenbe, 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 kenbe. Bwa kale, mache, bwa kale, nou pral ba. Bwa kale, nou pral ba, ann ale. E doktè, wi, e doktè, wi, gade, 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 gade. Gade, mache. Sa e machin yo la montre enfòmasyon. Ah, e machin yo. Ala yon moun, ala yon moun, ala yon moun. Mache, mache, vit, mache. Dali, kenbe yo byen. Wè. Mache, mache, mache.